Nou ka konstate, nan dènye tan sa yo, majorite dyaspora yo fè yon sèl di, se retounen vin envesti Ayiti, vin rekonstwi lakay. Jodi a, mwen egzakteman nan depatman Grandans, nan vil Jeremi, se Jeremi nimewo 2. Vini m moutre nou yon richès, yon dyaspora konstwi sou yon tèt mòn bò lanmè. La a, li konstwi pwòp ti paradi pa l. A chak fwa yon pitit peyi a te kite l epi li retounen vin envesti lakay, se anplwa li kreye pou de seri de lòt konpatriyòt parèy li. E se bote peyi an li vin fè tou, paske a chak fwa yon moun fè yon bèl konstriksyon nan yon zòn, li mennen anpil lòt moun vin gade zòn nan e se bote zòn nan li ye tou. An nou gade, espas lan li tou pre lari an. An menm tan tou, li domine lanmè a ki tou pre. Espas sa w ap gade la, se youn nan pi bèl e pi gwo espas ki genyen nan Jeremi nimewo 2. An nou gade ansanm avè m, an nou gade bote a. Gade yon chedèv! Waw! Pran ti chèz ba w, rete la, byen akwoche w, rete gade tout videyo a. Ou menm ki gen lontan ou pa wè peyi w, ou menm ki gen lontan ou pa vin Ayiti, videyo sa a menm se pou ou. Ou menm ki renmen gade bèl bagay, videyo sa a se pou ou m pote l. La a, se Ayiti nou ye. Se Ayiti ki bèl konsa. M konnen w ap poze tèt ou kesyon, ki kote ki bèl konsa? Ebyen, se Ayiti nou ye. An nou gade, an nou gade wout lan. La nou egzakteman nan Plenn Gonmye, nou prale Jeremi pou nou al moutre w bèl espas sa a. Kòman nou ye? Kòman nou ye? Jodi a la, mwen egzakteman nan Jeremi, Jeremi nimewo 2, la mwen nan Makay Hotel. Mwen pral mennen nou fè avanti sa ansanm avè m. An nou ale pou nou wè kòman sa ye. La, nou nan lakou an, nou ap desann, e lakou an, jan ke yo fè kay yo ladan l, se tankou yon vila ke l ye. E m ap chwazi desann anba avan, epi apre sa, m ap remoute pou m kapab vin moutre nou anlè a, pou nou moutre w kòman sa ye. La a, nou kapab konstate kòman desann nan fèt, e se wòch yo menm yo poze ladan l. Jan m te di nou talè a, mwen nan lakou e paradi a, an nou gade ansanm. Nou nan Jeremi nimewo 2, la nou nan yon espas ki bò lanmè. E anba la w ap gade la, se Anse d'Azur w ap gade la. E otèl sa a li sitiye l bò Anse d'Azur. Se yon trè bèl otèl, li menm li rele Makay Hotel, li sitiye l nan Jeremi nimewo 2. An nou avanse pou nou wè kòman estrikti lan ye. Nou wè atè a, sa ke yo poze, yo poze yon adoken, yon adoken kote ke lè lapli tonbe li p ap twò kenbe dlo, e nou wè yo fè l an pant. La a, tout dlo sa yo, yo menm yo prale deyò, yo p ap rete nan espas la. E an nou avanse pou nou wè, e espas Makay lan, li menm se yon Ayisyen ki t ap viv aletranje, li chwazi kite Etazini pou l vin viv la a, e nan Jeremi. Jeremi lakay li, Jeremi nimewo 2. E nan espas sa a, e yo pa sèlman gen otèl, yo fè adoken tou. Yo fè adoken, ou menm ki bezwen, ou kapab fè kontra pou vini. Espas la, li genyen anviwon 2 pisin. E lè ke ou nan espas la, ou kapab kite espas la, ou desann la, ou pase la, pou desann nan plaj la. Nan plaj la anba ki rele Anse d'Azur. E anba w ap gade la, gen yon gwòt nan dlo a. Moun yo vrèman peche nan zòn nan. Nou konnen, depi gen lanmè yon kote, moun yo ap vrèman peche. La, nou nan Makay lan, se sou Makay lan ke nou ye la. E la, se pisin nan, sa se pisin prensipal la. Nou wè kòman chema a fèt, e ki vrèman bèl. E nan pisin nan tou, tou genyen yon jacuzzi. E pati anlè sa a, ke nou ap gade la, li menm se pati ki genyen chanm. Ki genyen chanm, malerezman, mwen p ap kapab fè nou vizite chanm yo, paske yo full ansanm avèk kliyan. Nou konnen la, nan mwa sa la, se mwa fèt Jeremi ke l ye. Gen anpil touris ki desann e vini nan Jeremi. Nou wè, e sa a li menm, sa a se nan bato, wi, l konn ye. Se nan bato l konn ye. E, monchè, Malgre po a retire, premye po a retire, gen yon lòt ki vrèman di anba li. Ok, an nou gade kòman achitekti lan fèt la bò pisin nan. E m pa bezwen di w, ou kanpe anlè nan balkon an la pou ta ap gade espas, pou ap gade pisin nan anba, monchè, e se yon bèl vi, e pou ap gade lanmè a anba, plaj la ki se Anse d'Argent. N ap gade espas la pou nou wè kòman l ye. La a li menm, se pati kote ke ou kapab chita e pou manje, pou bwè, ou di mwens tou, ou kapab fè yon ti reyinyon la. An nou gade kòman twati la li menm li fèt, e se avèk bwa, e ki vrèman bèl. An nou gade e kòman yo poze wòch yo la, nou wè, epi yo ba yo yon bèl koulè. E an nou gade pati sa, pati sa ou kapab chita la, li menm se kousen yo mete la. An nou ale, mwen pral mennen nou vizite pati anlè a. Pa bliye mwen di nou ke mwen Jeremi la, Jeremi nimewo 2. Nou wè bèl koulè yo bay la. Gade koulè seramik yo menm yo mete atè a. Pa bliye ankò, mwen di nou, nou nan Makay. Gen anpil Ayisyen ki kontinye ap envesti nan peyi a, ok? Yo la, yo toujou ap envesti, toujou kontinye fè peyi yo bèl. Ok, an nou gade. An nou gade yon vi. An nou gade yon vi ki genyen la. Ou sonje m te di nou sa? An nou gade yon vi ki genyen la. Non sèlman w ap admire espas la, e w ap admire e plaj la anba. Nou wè, e la se yon seramik yo ap poze la. E seramik sa, e li vrèman bèl. E se yon seramik ki vrèman chè, ki vrèman chè, e men ou plis jwenn ni an Chin. Ok? E an nou gade kòman espas sa ye. Waw! Li vrèman bèl. Blan an ale ansanm avèk koulè òl. Ok? Nou ap kontinye gade, ap kontinye gade, gade kòman espas lan ye. Ou konn kisa ki plis atire atansyon m? Se jan yo fè pòt yo. Se jan yo fè pòt yo. Waw! Se premye fwa mwen wè modèl pòt sa yo. Se premye fwa mwen wè. E la, pati sa li menm, jan n ap gade an la, la se pati sal konferans lan ki la li menm. Nou wè, an nou gade bote e anba a. An nou gade bote pisin nan li menm. Ok, kounye a, ann ale pou nou al gade lòt espas ki genyen nan lakou a. Ok, an nou gade, yo chwazi kite Etazini pou yo vin envesti nan peyi yo. E la, se richès yo. E sa ke mwen toujou ap di mwen menm, e peyi blan pa peyi pòv. E chak lè ou ta vini fè yon bagay nan peyi a, li vrèman bon. Kounye a la, n ap pase la, la se toujou nan lakou a ke nou ap mache la. E fò m di nou tou, mwen, jan m te di nou talè a, e sa yo se pa achte yo al achte yo. Yo tou fè yo, yo tou fè yo nan lakou a. Yo tou fè yo nan lakou a, yo poze yo, e yo konn vann bay moun tou. Ok? An nou gade, e mwen se bote wòch yo. Wòch yo mwen renmen nan lakou a. Nou wè koulè yo. E lakou a gen de baryè, gen de baryè jiska twa baryè. Sa vle di, si m antre yon kote, si m antre yon kote, mwen ka soti yon lòt kote. Gen moun ki pa bezwen gen kontwòl mwen. Se sa ki yon guest house. Ok, nou prale, nou pral kontinye vizite pou nou wè kòman sa ye. Nou wè, e se bote e anviwònman lakou a mwen renmen ankò. Nou wè yo plante anpil pye bwa, e an nou gade la, la se, m pa konnen non, nan ki bon tèm nan pou m di. Men yo fè semans la, m pa konnen. Men nou wè yo plante ti pye, e kounye a la, lè yo bagay pou yo ka plante. Malgre tout pye bwa nou wè ki genyen nan lakou a. E tout kote n ap mache la, se sou lakou a nou toujou ap mache. Ok, la, lakou a vrèman bèl. Lakou a vrèman bèl. Mezanmi, kontinye envesti nan peyi a. Se nou menm ki pou rekonstwi Ayiti. Se nou menm ki pou fè Ayiti pi bèl. Chak bèl konstriksyon ke w fè, chak lè yon moun vizite l, se pa de tèt ou l ap pale sèlman, men l ap pale de Ayiti. Sa li menm se baryè prensipal la. E ou wè, lè Connect soti la, lè Connect soti la, se lari a, se lari a ou tou jwenn. Ok, jan m te di nou an, se Jeremi nimewo 2 ke nou ye. Ok, nou ap avanse, nou pral gade lòt espas ki genyen. Ok, e mwen renmen jan yo fè kay yo nan lakou a. Se de seri de bèl ti mezon yo fè, yo fè byen nice, byen bèl, kote ke ou ka admire, ou ka admire e lanmè a. Nou wè, se de seri de bann bagay byen nice, byen bèl. Ok, e nou wè tout lakou a, jan m di nou an, nou wè se bèl wòch ki poze, ki poze a wòch yo, tout wòch yo fè bote e espas la. Ok, an nou ale, nou pral kontinye gade lòt espas. Wè, nou pral wè kote yon lòt pisin ye. Nou pral wè kote yon lòt pisin ye, ki vrèman nice, ki vrèman bèl. Kelly on the road, se sa yo li ap montre nou. E Ayiti bèl, e Ayiti pako fin konstwi. Gen anpil kote Ayiti ki pako janm konstwi. Nou wè wòch. Epi nou wè jan yon flè e ap bay la. Nou wè li, la kounya mwen pral montre nou yon lòt pisin ki genyen nan espas la. Èske nou wè? Èske nou wè? Nou wè se bote lakou a mwen renmen. An nou gade. Waw! Gade jan espas lan bèl li menm. Nou wè? Èske nou wè jan espas lan bèl? Gade yon lòt pisin kote ke li ye li menm. Gade kote yon lòt pisin ye, nou wè? E tout sa yo ke nou ap gade la yo, tout sa yo ke nou ap gade la yo, se chanm ki la. Epi, an nou gade lanmè a, lanmè a ki anba a. Hein? Èske nou wè? Èske nou wè lanmè a, lanmè a ki anba la a? Mwen di nou ke nou nan Makay Hotel. Se te yon plezi pou m te mennen videyo sa a pou m te vin fè videyo sa a pou nou. E n ap wè nan yon pwochen videyo.